Hello, bonsoir mes amours, mes chouchous, kòman nou ye jodi an, kòman nou ye fanmi nou yo, kòman nou ye a tout zanmi nou yo, kòman nou te pase semèn nou, kòman nou te pase wikenn nan. Ah, gras a Dye mwen la, men malgre ke kò m pa t tèlman bon, m gon lestomak fè mal avèk yon tèt fè mal ki pa t janm vle pase. Men m di Bondye mèsi mwen la kanmenm. Jodi an, malgre m pa byen, timoun yo di m yo bezwen manje, so nou konnen antanke manman fò w ba yo manje. Sa ke m pral fè la kounye a, m pral prepare yon makawoni pou yo. So nou wè m gen makawoni an la, m renmen makawoni sa anpil, li vrèman bon. Mwen gen cheese. Kote cheddar cheese lan? Cheddar kisa? Cheddar, yes. M gen cheddar cheese mwen. Mwen renmen mete peti pwa, peti mayi nan makawoni m. Mwen renmen use cheese sa, lèt. Epi princess la bezwen fè cookies for dessert. Cookies, li pral fè dessert. Men mwen renmen use cheese la tou. Avèk m pral fè ti salad mwen pou m manje, paske m pa ka manje, guys. E se youn nan rezon ki fè mwen genyen lestomak fè mal lan. Mwen gen vyann tou pou m mete nan makawoni an, so m ap fè nou wè toutalè tout bagay, paske men kò a pa bon, men mwen konnen m ap fè nou viv tout bagay. So m gen vyann m pral mete anba fou pou yo ki gentan bouyi. M pral mete anba fou, yo bezwen barbecue and spicy chicken wings, so m pral fè l pou yo, m pral mete yo. Nou pral wè tout bagay ansanm avèk mwen, kòman ke nou pral fè l. Ah, vizaj la tèlman lèd, m pa vle nou wè m jodi a. Guys, m pa bon ditou, m malad, m malad, guys. Priye pou mwen, ok? Se konsa, mes amours. M pral kòmanse fè l la pou yo byen vit. Pou manje a fèt kounya la, pou yo kapab manje, epi m al kouche. Paske m santi m pa bon toujou. Lestomak la still ap fè m mal, tèt la pase enpe. Sa fè m 3 jou la, guys. I don't know. Anyway, ban m al kòmanse, epi nou pral wè kòman tout bagay pral pase avè m, ok? Bye bye. Wi, mes amours, mwen tounen ankò pandan ke dlo makawoni ap bouyi, epi m gentan mete chicken nan nan plato. M al mete l anba fou. Sophie ap prepare cookies li. So, li gen cookies li pral mete anba fou an tou pou l kapab fè pou desè. Konnen, yo toujou gon desè ap fè. So, guys, se konsa. Where is this plate? Li pral, Brian, pran spray la sot frijidè a pou Sophia. Okay. Ouais. There's a big chocolate chip. This It's over there. This is the one I'm gonna, this is, guys, this is the one I'm going to eat because it has the bigger chocolate chip on this one. We only get two. Hey guys, it's me, Brian. Spray plato a pou li, and then pou l ka mete cookies li yo. You got some on me. Sorry, mama. It smells so good. So now, l ap mete, yeah, w ap ouvri li like this. Be careful. Lord, baby Jesus. Let me help you out, guys. You don't need to do that, Sophia. Just put it in. That's how you used to do it. Okay, just do it. I want you hurry up. Li fè l fason pa l, li fè boul. M pa konnen pou ki rezon, I don't know. If you put it together, they're gonna get stuck. Yeah. I have a hack. So when you take a cup, you roll it over, it comes out perfectly. Okay, good job. Nou tande, mezanmi? Yeah, my time is up. So, this one. Sa gwo, papa. This one's for me. Oh, excuse me. Non, ou pa ka mete l pre konsa. Mete l la. Yeah. The reason why I'm making them bigger is so I can do it faster. Okay. Pandan se tan dlo makawoni ap bouyi, and then m pral mete dlo makawoni. Nou bezwen mayi bouyi tou? Hein? Yeah. Ok, m pral met mayi a bouyi pou yo tou, guys. So. It's corn. Oh, yeah, corn. E ayisyen kreyòl m ap pale mayi bouyi. Ou di mayi bouyi an kreyòl. Yeah, m pral mete l bouyi, so pou yo kapab jwenn tout manje yo pare ansanm, pou yo ka manje. This one's for Jojo. Really? 'Cause he's gonna waste the cookies. Okay. By the time I know that, by the time he wastes my spaghetti. Okay, mama. Ok, guys, se konsa li pral mete l anba fou an. Pou l kapab. So it's gonna stay in here for about 11 and 12 minutes, or until it's golden brown. Ok. Ok, n ap fè w viv talè kòman tout bagay pase. I think I did it wrong, but Ok, guys, sa se chicken nan. Paske mwen m pa fè makaroni avèk ground beef, ground turkey, ni ground chicken yo vann nan. M toujou achte blan poul, mwen clean li, m lave l, mwen bouyi l, mwen kraze l avèk manch pilon. M vin fè l fen, epi m prepare yon fas pou m fè makaroni, se konsa m fè l lakay mwen. Chak moun fè lavyann ke w renmen. Li pa yon pwoblèm, depi w jwenn rezilta ke w bezwen. Sa se vyann moulen an la, k ap chicken nan, vyann moulen chicken nan m prepare an fas lan. Se li k ap bouyi la, li gen zonyon, li gen lèt, li gen tout ti estera ladan, piman dous, bagay sa yo, m kite l la pou l fin kuit. Sa se makaroni nou an la k ap byen bouyi, ki poko fin kuit. M panse ke y ap kuit ansanm, ansanm ak tout vyann moulen an, chicken nan, y ap prepare ansanm, epi pou m kapab al bwase makaroni an pou m mete l anba fou, ok? E m ap fè nou wè tout lòt bagay yo, epi chicken wings lan gentan anba fou deja, epi tout bagay, talè tout bagay ap fini. Timoun yo manje. Hello, mes amours, mwen retounen la. E pou m kapab vin mikse makaroni an. So, sa m sot mete la, se cheese sa ke mwen renmen li anpil. Ou ka manje li tankou yon bè, ou ka manje li avèk yon seri Doritos. Ou ka manje l, mwen m pral fonn li nan chicken nan. Chicken nan te gentan pare deja. So, m melanje l avèk, ou ka wè li la, m melanje l avèk chicken nan pou l ka fonn pi vit, paske m pa gen tan. M bezwen fè vit. M mete chicken nan avan tou. Mwen menm mete chicken nan m te prepare a. M mete l, epi de, m pral bwase chicken mwen an avèk makaroni an. Ou wè l byen, Brian? Ok. M brase li avè li. So, m mete yon bon kou chicken, paske yo konnen timoun yo renmen chicken. Timoun yo renmen chicken. E lè makaroni an gen anpil chicken nan tou, li gen yon lòt gou tou, mezanmi. Nou konn sa. Li gen yon lòt gou. So, mete li. Kounye a, sa se zonyon, piman dous ke mwen te prepare, mwen vide ladan. M ap bwase yo. M bwase chak sa m mete, m fè melanj lan. M pa fè melanj lan yon sèl kou, m fè melanj lan. Ou si w ap pran l byen la, bwa? Ok. Nou pa makaroni sa li wè, li la pou n ta manje, sa nou wè. Men se makaroni o graten li ye. So, se makaroni o graten li ye, mes amours. Nou pa ka manje li konsa, se pou nou tann li. Bon, kisa m te gen peti mayi an, m mete l. M te gen peti pwa ke mwen mete. Gen anpil moun ki pa use li, bon mwen, m renmen mete l nan makaroni, li bay yon lòt flavor, li bay yon lòt gou. Li vrèman bon, mwen menm, mwen renmen mete l nan makaroni. Mwen renmen mete l lè m ap fè makaroni, mes amours. Sa nou wè la. San ke m poko fin met tout lòt bagay. Makaroni an gentan twò bon la pou tout moun ta vin chita la pou nou ta manje. Next step mwen, m pral mete Alfredo sauce mwen. Mwen renmen brand sa, brand sa m renmen l anpil. E sa fè m toujou achte. M pral mete Alfredo sauce mwen. M vide tout, paske m renmen, paske m pa t, usually m toujou fè sòs bechamel, men jodi a, koz ke m pa tèlman byen, m pa fè sòs bechamel la, mwen just achte Alfredo sauce lan, mwen fè l. Mwen fè avè l avèk sòs Alfredo an. E li a bon, m kwè sa. M abitye fè l avè l deja, anyway. Mete sòs Alfredo sauce mwen an la. M bwase li. Byen bwase l. Byen, byen, byen bwase, mes amours. Kounye a, m pral vide lèt. M pa bezwen rès Alfredo sauce mwen pèdi. Vide yon ti lèt nan bokal lan. M pral bwase l. Konnen, e Ayisyen nou, nou pa pran anyen pèdi. Sitou pou mwen, m pa renmen anyen pèdi. Byen bwase li. M ka jwenn tout rès krèm Alfredo sauce mwen an. Kounye a m vide l. Now li pa gen anyen ankò. M pa ka pase lèt ankò. M vide rès lèt lan. M p ap vide toulède lèt yo yon sèl kou paske m pa konnen si l ap pran tout. Mezanmi, makaroni an pran anpil nan men m la wi. Hey. Yon sèl ti sachè wi m mete. Anyway, n ap jwenn li pou n al lekòl, eh? Good. E se a di. Yo renmen makaroni, guys. Yo renmen l. Yo fè l. So, mwen se likid mwen an prèske bon. Ladan, m mete yon ti likid ankò. Pou l ka byen gratine. Yep. Èske w ap byen pran makaroni an la, Brian? Ok. Mezanmi, makaroni an fè yon gwo, gwo kivèt wi nan men m. Yon sèl ti sachè a wi. Mezanmi, m prèske fini. M prèske fini, m prèske fini. Kote sizo a, ok? M prèske fini. M al mete l anba fou. M te dwe anba fou deja. Kounya, m ap mete cheddar cheese lan. Mete bon ti kout cheddar, m al bwase li. Yon bon ti kout cheddar cheese ladan. Gen moun ki fè la American cheese, so se lè w renmen ou fè l a sa w vle. Se ak cheddar m toujou fè l. Tèt de mò, kòm m pa isi ankò, m pa ka jwenn tèt de mò a bò isi achte. Mwen achte, si yon moun konn kote mwen jwenn li, just di m, m al dèyè l paske mwen ta byen renmen retounen avèk fwomaj tèt de mò la, paske fwomaj tèt de mò la li vrèman bon. M pa ka jwenn li, mwen use cheddar cheese. Manman, vin goute mwen. Ou konnen m pa renmen goute. Mwen lòt pwoblèm mwen genyen, Can I taste? Mes amours. Talè, Brian. M pa renmen goute. Menm si m ap fè manje la, guys, m p ap goute l. Until ke manje a fèt. Makaroni m nan bèl anpil wi, mes amours. Sa nou wè. Bon bagay wi la. M panse l gen tout afè l. M kwè sa, m kwè l gen tout afè li. E manman m ap di m si l manke yon bagay. So, men m kwè l gen tout bagay pou l genyen. Bon, m mete yon ti rès likid, li di makaroni an manke fin kwit kwit jan pou l kwit. M rajoute yon ti rès likid pou l kapab fin kwit. M kwè l gen ase likid, menm si l pa ta fin kwit, pou l fin kwit. So, apre sa, gou l nòmal. Yeah. M met tout lèt la. M met tout? Ok, li di m met tout. Se makaroni sa tèlman bouyi. Se yon makaroni ki pran anpil tan pou kwit. Joel ka pe la, silvouplè. So, guys, makaroni an fini la. M pral pran plato a, m mete l. M pral pran plato a, m mete l. Li fè pancake. Kounye a m ap spray plato an toutotou li, m spray li. M spray byen spray pou makaroni an pou mwen. Joel, soti la. Kounye a m pral vide li. Kenbe sa mwen. Vide tout. Vide. Ok. Ok. M fin vide li. Oh, oh. Li pran plato a. Li pran tout plato a, mezanmi. Plato a byen plen. Oh, gade, nou te bezwen goute. Sorry, m mete pou la kilèt. That's enough? Yeah. Ok. Brian, atansyon pou ka pran tout bagay. Ok. So now, m pral mete enpe cheese sou tèt li. Pou ka gratine la. Se konsa. Hey. Fè makaroni pa mwen, mes amours. Chak moun fè l fason. Brian, pran mwen non, silvouplè. Gade sa w fè a. Chak moun fè l fason pa w. Chak moun gen taste ou. Mwen menm se konsa mwen fè l. Kounya la, m pral mete yon oil frame sou tèt li. Pou ka byen. Joel, thank you. I don't want no more. Èske nou wè, mes amours? Wè? Nou wè? Nou wè makaroni an? Men li. Men kòman makaroni an ye. Vrèman bèl. Bon kou cheese. That is good. It tastes good? Brian gentan di nou makaroni an taste good, mes amours. San ke pou regrèt. Men mwen. Se mwen. Menm lè kò a pa bon. Men mwen, mes amours. Oh, m pa dwe parèt, but you know, fò m parèt kanmenm. Vizaj la make malad. But avèk Dye, n ap rive. So, se makaroni an sa, nou toutalè, m pral kouvri makaroni an pou m ka mete li anba fou a. Ok, bon, m mete telefòn nan la pou m ka fè sa m ap fè a la. Oh, Brian, vin kenbe mwen, cheri. Come on, papi. Hurry up. M pral mete aliminyòm nan sou li pou l ka byen gratine. Ok. Nou pral wè sa m pral fè a. Kote w bwa bwa? Anvè, ok, mes amours, pran aliminyòm nan mwen. M pral mete aliminyòm nan sou li. M mete aliminyòm nan sou li la. Oh my God. Pou l ka byen gratine. Chicken nan anba sa, but m ap mete makaroni an tou. Se menm kote. Ok, guys. Kite li pou li gratine. Merci, mes amours. M pral jete fatra, m pral kle. Ok, mes amours, men rezilta manje a, men salad lan, men makaroni an, nou t ap wè m t ap fè a, nou te la avèk mwen an, men cookies nan demwazèl la te fè an. Epi men chicken nan ki te anba fou an, malerezman nou pa t gentan pran lòt depi okòmansman. Men chicken nan, so se sa yo pral manje la. M pral retire manje yo pou yo, yo pral vin chita la pou yo ka manje. Epi pou m ka al kouche, paske mwen pa anfòm ditou, ok? Nou pral wè talè kote m pral retire manje a pou yo, epi yo pral manje. Ok, mes amours? Now, guys, you see, beautiful princess. Look at her. Chita la ap manje, my king, my second king. You don't say thank you, Jojo? Thank you. Thank you. Chita la y ap enjoy manje a, so, and then, nou renmen manje a, timoun? Yeah. Ok, yo di m yo renmen manje a. Joel ap byen pase tou. Tout moun ap byen pase la. Can we have some champagne? Champagne? Men fi a mande m champagne. No, like just a little bit of yours. Mezanmi, zen frès. M pa ka rive timoun y ap fè bri, Jezi. Champagne fi a mande m pou m bay. Ok, m pral bwè champagne, mimi. Just a little bit. Ok, princess. Lè w leve timoun nan, gon fason w leve timoun nan, timoun nan vin yon lòt moun. Gade l mande m champagne. Mezanmi, Joel, ou bezwen champagne tou? Ah, Joel, m pa konn afè moun nan. Pase l ap pase. Depi li bwè champagne, li pa swe. Ok, cheri, manje. Anben, ok, guys, mwen kite nou la, timoun y ap manje, kite yo manje. Ok, mes amours, mes chouchous. Hello guys, mèsi anpil a tout moun ki pral gade videyo a, ki pral pataje, ki pral abòne, ak moun ki pral pataje l a mennaj yo, mari yo, fiyanse yo. Mèsi a nou tout, nou konnen m renmen nou anpil. Menm lè kò a pa tèlman bon, m te oblije ba nou love lan. M oblije lage ti videyo a pou nou kapab gade. Paske gen moun k ap mande, ou pa fè videyo ankò. Mwen la, but kò a pa fin bon jodi an. Wè m fini la, m vin apiye m la. So, abòne pou mwen. M konnen n ap fè sa. N ap sipòte mwen. M konnen nou renmen m anpil e m renmen nou tou. Please, pa bliye ban mwen, kite yon bèl ti comment anba ti videyo a. E pataje e like li. E m konnen ke nou p ap pèdi sa. Jorèl k ap fè bri konsa, wi. Guys, ou konnen m renmen nou anpil. M prale, m pral pran kouche. So, rete avèk lespri nou pozitif. Etire tout negativite. Kèlkelanswa sa l te ye a, rete pozitif, ok? M renmen nou anpil. Nou konnen sa deja. Se zanmi nou an, Sandra Chérie. Pa bliye, abòne, like, kòmante. Bizou. Bye.